ou just chita devan yon kamera w ap pale, epi w poste videyo a, sa se pa anyen. Se pa sa ditou. Pou. Salut tout le monde, bienvenue encore une fois sur ma chaîne YouTube, c'est avec vous, Euphémie Jean Charles. Avan ke m kòmanse videyo a, mwen vle pran yon ti tan pou m di mèsi avèk ou menm ki te abòne avèk chanèl la. E si w ap gade videyo a, ou poko fè sa, silvouplè, abòne. W ap wè l make an wouj, abòne oubyen subscribe. Peze bouton an kounye la. 5 segonn. Ok. Lè w fin abòne, w ap peze klòch de notifikasyon, yon ti klòch ki bò kot abòne a, w ap peze klòch de notifikasyon pou w ka premye moun ki konnen lè m lage yon videyo. Poukwa pa? Ok. Jan nou ka wè nan tit videyo a, mwen pral ba nou 10 YouTuber ayisyen ke m gade e ki motive m mwen menm pou mwen fè chanèl pa m nan. Anfèt, mwen gen chanèl pa m nan depi an 2017, but m pa janm poste sou li. Ok, m pa janm poste, m pa janm fè anyen sou li. Chak tan m chanje non an, chak tan m fè yon bagay sou li, chak tan m delete. But 10 moun sa yo, se yo menm ki enspire m e se yo ki motive m pou mwen travay plis sou chanèl lan, pou chanèl mwen an ka grandi. Avan ke m kòmanse detaye ba nou 10 moun sa yo, m ka di avan ke mwen gade chanèl yon moun, si m rive sou chanèl sa, mwen wè ke se joure w ap joure, di betiz. Si m rive sou chanèl sa, mwen wè ke se gouye sèlman w ap gouye sou chanèl la. Si m rive sou chanèl la, m wè ke m pa ka aprann anyen de ou menm, depi sou 2 minit, m bay vag, ok? Anfèt, mwen renmen lè ke jèn parèy mwen yo, jèn ayisyen parèy mwen yo, y ap fè yon trè bèl travay. Donk, m toujou sipòte yo. Anfèt, m pa ka gade tout chanèl, m pa ka gade tout chanèl. Anfèt, fòk ou gen yon tan pou sa, kreye yon tan pou sa, m pa ka gade tout chanèl. Men moun sa yo, m subscribe avè yo, m konn kòmante, m konn like, m konn enjoy mwen, lè m gen stress, m just monte, m al gade, epi m gade tou kòman yo fè chanèl yo a. Donk, mwen menm tou, pou lè m ap travay sou chanèl sa, pou m ka konnen, e m gade kòman subscriber yo, yo reyaji, pou lè m ap fè pa m nan, pou m ka konn kijan pou m fè l, ok? Ann kòmanse. Premye, anfèt, m ekri yo, m p ap sonje tout nan tèt mwen. E m ka di m pral eseye fè intro yo, intro videyo yo. M pral eseye fè intro yo, m pa konn si m ap kapab non, men m ap jis pale yon ti kras poukisa se moun sa mwen gade. Ok? M gade si m ap anrejistre. Ok. Premye moun, anfèt, se pa li ki premye nan tèt lis la, donk m just enimere l, m gade tout moun, ok? Se pa li ki favori, se pa li ki dis, m sipòte tout moun, m gade tout moun. Ok? N ap kòmanse avèk premye chanèl la. M pral eseye fè intro a. Bonjou, bonswa tout moun, se avèk vou Maya Ferry ki pote yon videyo pou ou. Anfèt, li te gen yon intro avan, m te pi renmen intro l te gen avan, ok? Kounye a m wè li chanje l, li pa vrèman fè l. Si w se yon ansyen sou paj li an, w ap gentan konnen de ki intro ke m ap pale. E m pral eseye fè l pou nou. On ti chante. Bonjou, bonswa. Bonjou, bonjou, bonswa. Lè m di bonjou, n ap di bonswa. Bonswa, bonjou. Lè m di bonswa, n ap di bonjou. Bonswa, bonjou. Mwen te pi renmen ti intro sa. Bon, kounye a li fè l senp, donk se chanèl li, so li fè sa l vle ladan l. Ok, si w se yon ansyen, w ap gentan konnen sa ke m ap di an. Epi, sa ke mwen renmen ansanm avèk chanèl Maya. Lè w ap gade chanèl li an, si w gen strès, l ap retire tout strès ou, l ap fè w griyen dan w pandan ke l ap pale bagay ki serye, ok? W ap aprann de chanèl li an. L ap fè w griyen dan w, epi w ap aprann anpil de chanèl li an. Ou ka wè ke gen anpil youtubè ke m dekouvri, se apati de chanèl Maya. Tankou m gen KSL Empire, oh, wi, m pa pral bay yo. M pral detaye yo apre, ok? Gen anpil youtubè ke m dekouvri se akoz de chanèl Maya, ok? Donk se yon chanèl ke m gade anpil, m subscribe, m like e m konn kòmante tou dèfwa. Ann pase pou dezyèm chanèl ke mwen konn gade. M pral eseye fè intro an. Anfèt, m pa pral fè yo byen non. M ap eseye di yon ti pati ladan l. Epi, n ap di m tou kiyès m fè pi byen. Ok, n ap di m kiyès m fè pi byen. Dezyèm chanèl la. Salut tout moun, c'est avec vous, Katy and Witty, ki pote yon lòt videyo pou nou. E sa ke m renmen lè l di ankò, e se lè l fin fè yon prank, epi li di, lè m di nou Katy ap tounen back, l ap tounen back and back and back, tou feu, tou flam. Anfèt, Katy se yon moun ki vrèman funny, ok. Li vrèman funny. Epi li gen yon bèl ti pitit, li gen yon bèl fanmi. Epi sa ke m apresye nan mitan yo nan videyo, malgre ke youn avèk lòt, wè yo prank lòt, wè yo toujou ap rele lòt bebe, yo toujou ap rele lòt cheri, yo vrèman respektye. Sa yo rele respè a, sa yo rele lanmou an, ou wè genyen yo nan mitan yo vrèman. Se yon chanèl ke m vrèman renmen e ke m toujou gade e m toujou enjoy mwen sou. Twazyèm chanèl ke mwen gade, jan m di l lan, m pa enimere l sou sa m gade plis, sa m gade, sa k pi bon, sa k pa pi bon. Kòm fòk m enimere yo youn pa youn, so m just mete l konsa, ok, pou nou pa pran l mal. M konnen nou. Twazyèm chanèl ke mwen gade, m pral eseye fè intro a. Se intro sa ke mwen ka fè pi byen. E depi l ap fè l, depi moun nan ap fè l, m toujou fè l ansanm avè l tou. Ann ale. Hey guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt, se Eliante. Jodi a mwen tounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a se... Ok. Nou gentan wè kiyès se Eliante Métellier. Anfèt, pou m byen di nou, mwen vrèman renmen pèsonaj la. Lè m di renmen, tankou m renmen chanèl li a, jan ke li manage chanèl li a. E m ka di tou, an swa, lè w ap gade l, ou ka wè se yon bon moun ke li ye. E ou ka di tou, si w abitye gade chanèl li a, ou ka wè Eliante se yon moun ki byen antoure. Li byen antoure, li byen sèvi ansanm avèk fanmi l, w ap gade ti frè l, ti kouzen l yo, l al lave rad pou yo, l al mennen yo lekòl, l al chèche yo. Anfèt, gen moun ki pran imaj li pou yo sal li, anfèt pou chwa l. M pa gen pou m kòmante ni di anyen de sa. So, si w pa konnen, ou tou pa konnen. M pa kè, pa gen moun ki pafè, se chwa moun nan, ok? Se chwa moun nan, mwen menm si m opoze avè l, m pa gen pou m kòmante ni di anyen, se li menm. Ou sipoze respekte desizyon tout moun. Anfèt, m jis chèche sa ki pozitif, sa ki bon lakay li. Ok, sa ki bon. Epi ou ka wè tout moun nan antouraj li yo, li toujou ap pouse yo, l ap di yo, ou pa fè yon YouTube channel, fò mete videyo, wi, fò mete l, fò mete videyo. Li toujou ap poste moun sou channel, li toujou di, ok, ann fè yon videyo, ann fè yon bagay. Epi m renmen ti prank li yo tou, ok. M ka di Eliante, si w ap byen gade, se yon bon moun, ok. M renmen gade channel li a. N ap kontinye. Si nou wè m ap gade la, se ke m ekri yo paske m pa vrèman gen yo nan tèt mwen. Katriyèm, èske se katriyèm? Wi. Katriyèm channel ke mwen gade, m pral fè intro a pou nou. Sa k ap fèt tout bèl moun mwen yo? Se Rose. Jodi a, mwen tounen back. Ok, that's it, that's it. M pap ka fè tout intro. Chanèl yo anpil, chanèl yo anpil, m pap ka fè tout intro, ok? At least, m try. M try. Pou m ka di nou, depi w wè m gade chanèl ou, se ke m renmen sa w ap fè, m renmen travay ke w ap fè a. M pa gade chanèl moun konsa konsa. Si m wè w rive sou chanèl la, m te di l deja avan, m wè se gouye w ap gouye, m wè se betiz w ap di, m pa gen anyen ke m ka aprann, m pap gade chanèl ou, ok? M ka di Rose li menm, m pa gen anpil bagay m pral di sou Rose. Rose, m renmen tanperaman l, li gen yon bèl fanmi, li gen yon bèl pitit fi, ok? M just gade chanèl li an, m sipòte l, se yon ayisyèn parèy mwen menm jan avè l, so m renmen sipòte moun ki ap fè yon bagay ki pozitif. Ann kontinye. Oh, timoun, sa se cheve m te mete a. Yon pasan. Vous voyez? Ay, cheve m te mete a. Ann kontinye. Senkyèm chanèl ke mwen gade. M pral eseye fè intro a. Kòman l di ankò? Oh! Salut tout le monde! C'est Kira! Ok, that's it, se sa sèlman m ka di. Kira André se senkyèm chanèl la, ok. Kisa m ka di de chanèl Kira? I'm sorry Kira, si w ap gade videyo a. Mwen gen yon moun favori. E m ap tou melanje ni senkyèm nan ni sizyèm chanèl ke m gade an. Paske se manman avèk pitit. Se manman avèk pitit. Depi m pale konsa n gentan wè kiyès. Grandma in the building. Mwen gen yon moun ke m vrèman apresye sou chanèl Kira, ki se Naïma Kira. Anfèt, m ka di, m ta pral di Rose, m ka di Kira se yon fanm ki vrèman kourajez. Ou ka wè ke m renmen fason li leve pitit li. Naïma se yon timoun ki vrèman respektyez. Ok, m renmen fason l leve Naïma, m renmen jan ke l cool avè l. Anfèt, li ba l posiblite kòmsi pou l close avè l, pou l ka di l nenpòt bagay, ok. Se yon jèn manman, l fè anpil efò, anpil efò ansanm avèk pitit li. Menm si Naïma li pa poste, li pa vrèman poste sou chanèl li an, so mwen gade l sou chanèl manman l lan, so sorry Kira. Naïma se moun favori m sou chanèl mwen anfèt. Yeah, mwen renmen gade w tou wi, but Naïma se moun favori m nan, ok. Ann pase pou next chanèl la. Next chanèl la se, anfèt m bay senkyèm nan ansanm avèk sizyèm nan. Next chanèl la se Ainana. M pap ka fè intro a. M pa vrèman sonje l nan tèt mwen, m pap ka sonje tout intro yo. Se Ainana. Anfèt, mwen pa gade anpil videyo l, ok? Se lòt youtubè ki fè m konnen Ainana. Se fason ke yo pale de li ki fè mwen al chèche l, mwen gade l. Fason ke yo pale de li e fason ke lè m gade kèk grenn videyo, m ka di wi, lè w gade YouTube, yon videyo l, ou aprann. Ok, m sonje dènye videyo l ke m gade, se yon videyo kote li t ap pale de chanjman YouTube fè a. Ok, chanjman ki genyen kote ke fòk ou mete chanèl ou a, si se pou timoun, si se pa pou timoun. Tankou si w te li l, ou te li email YouTube voye ba ou a, ou pa konprann li, w al sou chanèl Ainana, sa vle di w ap konprann yon pakèt bagay, li fè rezime a ba ou, ok. Se yon chanèl ki vrèman enstriktif. E jan ke m tande, anfen, m te tande Maya t ap pale de li, li di se yon moun ki byen, ki vrèman, ki renmen ede moun, si w ekri l, ou di w gen tèl pwoblèm avèk chanèl ou, l ap ede w, so, yeah, se sa k te plis pouse m al gade videyo l. Anfèt, m pa gade l souvan, m pa ka fè intro an, men m gade kèk grenn videyo l, se byen. Ann ale pou next channel la. Ok! Next channel la mwen kontan pou m pale de li. Poukisa? Se paske, anfèt, se 2 moun, next channel la se 2 moun. Se Steph avèk Jack. Steph and Jack. Yeah, Steph avèk Jack. Mwen kontan pou m pale de li, se pa rapò avèk Steph. Ok? Steph se yon moun ke mwen, m ka di nou grandi nan menm lakou. Anfèt, nou te timoun ansanm, nou te konn jwe oslè, sote kòd, fè lago. E kounye a, lè m ap gade Steph, m ka di, waw! Sa se yon dam, ok? Sa se yon dam. Anfèt, mwen renmen moun ke li vin ye an. Madam Zuzu. Lè w ap gade videyo l, al gade videyo l. Si w poko gade l, al gade l kounye a epi subscribe ansanm avè l. W ap wè jan ke l pale, li gen diksyon, jan ke l konpòte l, jan ke li. En. Ok. M twò ekstra. So, yeah. Mwen vrèman renmen l. Epi, mwen vrèman renmen jan ke li menm ansanm avèk mari l ye. Ou ka wè gen lanmou, gen respè. Anfen, m t ap gade yon ti videyo l kote ke li t ap fè yon vlog, li t al pran yon rezilta, yon tès ke l te fè. Epi mari l te ansanm avè l, mari l t ap pale, epi w ap gade l k ap gade mari a k ap pale, ou ka di, waw! Moun sa yo se de ti zwazo. De ti zwazo, ok? Steph, mwen vrèman kontan. Si w ap gade videyo a, mwen vrèman kontan moun ou vin ye a. Anfèt, nou grandi nan menm lakou. E nou te konn jwe ansanm. Anfèt, se pa kounye a m pantan sou li, se yon moun ke m konnen depi lontan. E m ka di nou toujou an kontak, dèfwa nou konn fè ti pale. Ok. Next channel ke mwen pral prezante nou, se moun sa, moun sa, moun sa. Chak jou, chak maten m te konn gade videyo l. Anfèt, li te konn poste chak maten, wi. Li te konn poste pi souvan. Kounye a li pa poste ankò. Se Modeline the Model. Anfèt, si n ap di l an franse, Modeline the Model. Ok? Men an anglè, Modeline the Model. Se ma cousine chérie. Se ma cousine chérie. Ok? Mwen te konn, anfèt, li te konn poste, mwen kounye a l pa poste ankò sou chanèl li a. Anfèt, li pa vrèman gen tan. M ka di, ok, m konprann sa. Li pa vrèman gen tan pou l poste. Men, mwen se yon subscriber, m still ap tann videyo. Ok, ma chérie? M still ap tann videyo yo, ou sipoze poste pi souvan pou nou. M pale antanke yon subscriber, ou sipoze poste pi lontan pou nou. Anfèt, sa ke li menm li fè sou chanèl li a, li konn fè spò. Ou ka wè l ap fè spò sou chanèl la, epi li konn pote de motivasyon. Motivasyon, li konn pote de pasaj biblik. Chak maten li leve, ou wè li pran bib li oubyen li pran yon kanè, li ekri yon bagay, li pale de li, li ba w motivasyon kòmsi pou jounen an, ok. Mwen menm, m toujou gade l. Anfèt, depi se yon moun ki ap fè yon bagay ki pozitif, sa w ap fè a se yon bon bagay li ye, m ka aprann de li, li ka enspire m, m ap sipòte w a 100%. Ok? Ok, Mod, n ap tann plis videyo. N ap tann plis videyo. Next. Next channel ke mwen gade. Next channel, next channel ke m gade, stop it. Next channel ke m gade se KSL Empire. M pa kwè yo rele konsa ankò. Yo pa rele konsa ankò. Sa vle di si w wè m di KSL Empire se ke m pa pantan sou channel la. M kwè kounye a yo rele Island and Kaens. N nan pa A-N-D non, yo ekri N. Island and Kaens. Anfèt, m pa konnen si m ap ekri non yo nan deskripsyon an, so si m sonje m ap mete l. Mwen renmen gade ti, mwen renmen gade chanèl sa, anfèt, se pa ti chanèl non, tout chanèl se chanèl. Mwen renmen gade chanèl sa, m ka di se yon bèl koup. Majorite chanèl ayisyen yo, anfèt, m wè se koup yo ye, ok. Majorite se koup. Mwen renmen gade chanèl la, se yon bèl koup. Anfèt, mwen renmen Island, mwen renmen Kaens, e m plis renmen Laure. Mwen renmen Laure nan chanèl la. Laure vrèman enteresan, ok. Se de jèn, de jèn k ap viv ansanm. Anfèt, m pa gen pou m di nou anyen. Just monte sou chanèl yo a, al gade. De jèn ki ap fè efò, mwen vrèman renmen sa, m vrèman apresye sa. Ok, Fò m ba nou yon ti tip. Gen lòt chanèl ke m gade. Anfèt, si w wè m pa site non, gen lòt chanèl ke m gade. M pa t ap ka site non tout moun. M bay 10 sa m plis gade yo, ok? E m pa t ap ka gade chanèl tout moun tou. Ok, m pa t ap ka gade chanèl tout moun. E m ka di pou yon moun youtubè, se pa yon mens afè. Mwen te panse sa. Avan ke m te konn fè videyo, m panse ke, ok, m di, ok, yon moun ou just chita devan yon kamera, w ap pale, epi w poste videyo a, sa se pa anyen. Se pa sa ditou. Pou w chita pou w ap pale a, fòk ou kreye yon tan. Non sèlman fòk ou kreye yon tan, epi fòk ou gen materyèl. Anfèt, si w ap kòmanse, ou pa bezwen anpil bagay, men kanmenm fòk ou gen yon telefòn oubyen yon kamera, fòk ou gen yon ti limyè, si w pa gen, fòk ou chèche yon kote ki gen yon limyè pou fè videyo, epi fòk ou byen prezante w. Ok? Non sèlman sa, lè w fin fè videyo a, fòk ou, pi gwo travay la, se edit videyo a, pou travay videyo a, pou poste l. Fòk ou travay videyo a. E avan ke ou fè videyo a, fòk ou gen yon ide nan tèt ou. Ou pa ka annik parèt konsa, ou limen kamera, ou di, ok, ou pral fè videyo. Nope. Mwen, avan ke m fè videyo, fòk mwen prepare sa ke mwen pral fè a. Fò w prepare sa ke ou pral fè a. Anfèt, pou yon moun youtubè, jan w panse l fasil la, li pa fasil konsa. Ok? Gen anpil sakrifis. Pa gen anyen, kòm pa gen anyen san sakrifis, se rezilta, se reyisit. Donk, m ta konseye nou, lè nou wè yon youtubè li lage yon videyo, si n ka subscribe, subscribe. Paske sa p ap itil nou anyen, nou p ap peye pou sa. Si n ka like, bay moun nan yon ti kòmantè pou nou ankouraje l avèk sa ke l ap fè a. Ok? M pral ba nou yon ti tip. M gen kèk moun ke m te dekouvri. Kwè se, yeah, Maya ki te fè m dekouvri 2 moun sa yo sou chanèl li an. Se Samuel Dave ansanm avèk bon zanmi l lan, Kalebwa. Konsa l rele, ok? Sorry, se konsa l rele. Se konsa l rele, yo konn rele l. Samuel Dave ansanm avèk Kalebwa. Anfèt, m pa vrèman rete chita sou chanèl yo a, men lè m gen tan, m plis gade Samuel Dave, li menm ansanm avèk mennaj li, yo konn gen ti videyo ke yo poste. M konn al gade. Epi, gon dènye, m ap ba nou yon dènye, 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 dènye moun. Sandrias Family. Kwè si se an fransè n ap di Sandrias Family, ok? Sandrias Family. Sa se dènye moun nan. M konn, wi, m konn gade l, m konn gade prank yo, li menm ansanm avèk mari l. Li gen 3 bèl timoun. Èske se 3? Wi. Li gen 3 bèl timoun, so. Epi se yon moun ki vrèman enteresan, se yon moun si w ap gade chanèl li an. Chanèl li an vrèman enteresan, ok? Donk, m panse se te tout sa ke m pote pou nou. Jodi an, se te tout sa ke mwen te pote pou nou. M espere ke nou te enjoy ti videyo a. Ba l yon like, share, epi kòmante. Epi m ap tann pou nou di m tou ki videyo nou vle m fè pou nou. Nou ka wè videyo avan ke m te poste a. Nou ka wè son an li pa t vrèman bon, gen kèk kote son an pa soti, mwen ekskize m pou sa. Mwen pa chanje l se paske mwen pa kapab, mwen tante plizyè fwa, m pa ka chanje, m pa ka chanje videyo a, ok? N a pral ekskize m pou sa. So, m espere ke son sa li soti pafè. Se sa fè m eseye pale fò, vwa m pa fò, m espere ke videyo sa soti pafè, ok? Epi nou ka wè yon beat ke m te mete anba videyo an, se Beatlux, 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 Beatlux. Se Beatlux ki fè l, Beatlux se kouzen m, shout out pou ou. Se li ki fè ti beat sa pou mwen. Ok guys, so al follow li sou Instagram e ba l love la. Si nou bezwen, nou ka ekri l tou. M ap ba nou kontak li. Ok guys, m espere ke nou te enjoy ti videyo a. Kounye a m ale tout bon, tout bon, tout bon, tout bon, tout bon. M pale twòp. À la prochaine pou yon lòt videyo ankò pi enteresan. Bye!